Byen ba, byen ba, byen ba, byen ba, byen ba, byen ba. Hey! Kòman ou ka di sa, se montay yo pa ka kanpe. Hey! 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 Epi tanpèt yo, par la foi. Konbyen moun ka fè sa par la foi? Hey! Lè w pa, montay yo, montay yo pa ka kanpe. Lè w pale, lè w pale, epi tanpèt yo, yo kalme byen ba, yo kalme byen ba. Montay yo, montay yo pa ka kanpe. Hey! Lè w pale, hey! Epi tanpèt yo kalme byen ba. Yeah! Hey! Hey! Tande, tande! Pwoblèm yo pa ka kanpe. Sa! Lè w pale, lè w pale, epi tanpèt yo kalme byen ba. Hey! Lè w pale, hey! Lè w pale, pwoblèm yo se pwoblèm yo pa ka kanpe. Lè w pale, lè w pale, hey! Epi tanpèt yo Lè w pale. Oh, depi talè a mwen t ap tande vwa m. Lè w pale, hey! Se maladi yo pa ka rete. Lè w pale, lè w pale, epi tanpèt yo ke maladi geri aswè a, o non de Jezi. Hey! Maladi ya pa ka rete. Sèlman lè l pale. Hey! Epi Di m kòman w ye, di m kòman. Di m kòman m antre lakay ou jodi a, èske m antre lakay ou byen, èske m antre lakay ou avèk respè, èske m antre lakay ou avèk onè? Ou konnen sa nan kominote ayisyèn nan, nou sipoze antre lakay moun avèk respè, onè, avèk tout dinite nou nan men nou, pou n al chita sou chèz moun yo, nou pa gen bonm pwa n ap vòlè. Èske w konprann sa di mesye? Pou yon moun al nan yon aktivite nan yon legliz epi pou li vòlè bonm pwa. Monchè, se konsa nou fè li chak jedi. E sa gen yon bon ti moman ke nou wè m retounen sou rezo a. E m ap poste chak jou, m ap stream live. E mwen ap fè anpil aktivite. Se paske chak jedi nou retounen, chak jou nou retounen pou de bon. M pa t konn abitye fè show chak jou. M te konn fè show yo chak dimanch. Bon, kounya la, avèk posiblite Bondye ban nou, ke nou arive gen pwòp materyèl nou kote ke nou kapab fonksyone chak jou kòm sa dwa. E sa aplikasyon an ban m la, Letènèl. E jodi a nou gon bon moman nou pral pase ansanm, paske jodi a nou pral pale de diskisyon komen, de, bon, se pa diskisyon komen, non, pa la, the common conflict, e de konfli ki konn fè souvan nan moman rehearsal pou legliz ki repete lè jedi yo, e nou gentan konn sa m ap, se de nou m ap pale, ebyen pou nenpòt ki lè ou repete pandan semèn nan, sa yo kòm dabitid yo toujou pase nan repetisyon nou. Jodi a nou pral pale de yo, nou pral mete yo deyò pou worship leader ka pote atansyon avèk sa, pou pastè nou yo ka pote atansyon avèk sa, Pou worship member yo ka pote atansyon avèk sa, yon fason pou nou pa fè mizisyen, e pou mizisyen nou yo tou ka pote atansyon avèk sa, pou nou pa fè moun pèdi tan nou. M ap di nou yon bagay jodi a, se yon bagay ke n ap tande nan bouch mwen sèlman, ou dimwens si nou tande l nan bouch yon lòt moun ki fè eksperyans ke m fè a. Mizik se yon bagay ki konsome anpil tan, sitou lè w ap fè l anndan legliz. Lè w ap fè mizik nan mond lan, ou pa pèdi tan w. E vre, gen yon pastè ki ka di la, non, monchè, maestro, pa ka di sa, ou pa pèdi tan w nan legliz tou, paske se pou Bondye w ap fè l. Let me tell you something. Ou wè, lè yon mizisyen pa byen administre lavi mizik li, pou li jere tèt li, pou li fè sa l ap fè, menm Bondye kale l. Yeah! Menm Bondye kale l, nou konn istwa talan. Sa vle di, e rezon ki fè ke mwen di, e li fè nou mal antanke mizisyen, paske lè n ap fonksyone nan legliz, lè nou pèdi tan, l ap fè nou mal ke moun deyò yo, e menm pou laglwa de Dye, nou pa ka di l, se paske konsekans yo, kit nou fè l pou Bondye, kit nou fè l pou fanmi, kit nou fè l pou yon pastè, kit nou fè l pou legliz, konsekans lan ap toujou vin jwenn ou. Se ou k pou konn kijan pou administre tan w, se ou k pou konnen kiyès ou p ap kite fè w pèdi tan w, se ou k konnen kijan w ap fonksyone, kijan w ap fè biznis avèk de legliz w ap fonksyone pou konnen ou pa pèdi tan. Tankou mwen menm, m se yon nèg ki pèdi tan m deja, m p ap fè sa ankò. E se sa fè m sonje gon pastè m rankontre, epi pastè a di, Maestro, kijan w kab travay avèk nou? M wè kijan w jwe, tout bagay anfòm. M di, pastè, m ba w 3 dimanch. Aprè 3 dimanch, m wè sa n te pale yo, ou pa kenbe yo, m disparèt. Li di, non, se pou Bondye w ap fè l, monchè. Konnen tout legliz gen pwoblèm pa yo. M di, but mwen di tout pwoblèm legliz pa pwoblèm mwen. M oblije reponn pastè a dirèk e li konprann mwen nan sans kote ke m pa vin pèdi tan. Èske w konprann? M pa vin chanje karaktè moun, m pa vin evre moun. M vin fè yon travay paske let me tell you something, lè w rele yon police officer vin separe yon moun k ap batay lakay ou, èske li vini pou l di konsa, o, pou ki rezon entèl pa bay entèl yon kou nan tèt pito, poukisa se nan vant li ba l kou a? Non, li vini li separe moun ki pi agresif la, yo mete l anba minòt. Se tou konsa yon mizisyen pwofesyonèl ye lè l vini nan legliz. Si pwoblèm lan pa ka sòv, ou genyen 3 dimanch. Se konsa l ye. 3 dimanch, 3 semèn, ki egal a 3 semèn, oubyen ou gen 3 mwa. Èske w konprann? Se konsa. E mizisyen tankou m ki pa twò renmen mande legliz peye l ahead of time, mwen menm, I will not play, m p ap jwe jwèt sa avèk legliz k ap fè m pèdi tan m. E anndan legliz, depatman ki fè w pèdi plis tan an, se worship team. Pou ki rezon gen anpil pwoblèm de karaktè ke w pral rankontre, ke w pral, ou p ap janm panse, ou p ap janm panse nan vi w ke w ap rankontre sa yo anndan worship team. E yo a tout nivo. M sonje gen yon lè m te gen yon mizisyen m te konn ap jwe avè l, ki se yon drummer. E gon lè, paske te gon konfli, ok, te gon konfli, but gen yon lòt moun nan worship team lan ki pa t youn nan lidè yo, but ki konsidere tèt li kòm yon lidè ki achte yon drum shield, li mete devan batri a. But mizisyen an te pale avè m, li te di m men kondisyon ki sipoze reyini pou nou mete drum shield la, yon fason pou l ka pwoteje zòrèy li pou lè son an retounen, fò li gen in-ear oubyen fò l gen some type of in-ear pou pwoteje zòrèy li. Si se mwen ki te set up li, m t ap gentan mete tout bagay sa yo, m t ap mete in-ear monitor, m t ap met pwoteksyon pou li, tout bagay sa yo, but moun ki just, paske se li ki gen kòb la, l achte drum shield la, li mete l devan batri a, vin fè misye fache. Pandan misye ap jwe nan mitan sèvis la, pandan mizik la ap jwe nan mitan sèvis la, misye just lage bagèt li atè epi l kite drum lan l ale. Èske w konprann? Lè m mande l ki bò l ale, li di l t al pipi. Pou m montre w tèlman gen pwoblèm de karaktè ki ke w gen pou w face anndan worship team, kote ke si w pa jwenn mwen menm Néhémie Versailles k ap pale de sa yo chak jou. Pandan m ap pale avè yo, pandan m ap pale w de yo, lè jedi, pandan m ap pale, w ap gade yo sou platfòm mwen, w ap, si w nan yon worship team, si w se yon pastè, si w se yon lidè, w ap viv yo tou. Paske m pa di w bagay ki pa egziste, mwen di w bagay ki egziste. An atandan, an nou adore avèk frè mwen sa. M pa tande w k ap kriye pi fò. Oh, li ka fè. Mwen menm, se konsa mwen pratike. E mwen pratike avèk, sa se virtual band mwen. Depi semèn nan m ap pale de sa, pou m ede mizisyen ki pa gen yon band vre pou jwe, oubyen ou pa gen yon legliz pou jwe, se gig w ap fè left and right. Lè w bezwen kenbe pèfeksyon oubyen lè w bezwen grandi, kontinye grandi, ou jwe avèk mizisyen ki jwe byen deja. Li difisil pou w jwenn moun, nèg sa yo fas an fas. Li difisil, but ou gen YouTube la la, mwen menm YouTube, YouTube mwen se li menm ki legliz mwen. Kote ke mwen jwenn mizisyen mwen fonksyone, m poko gen yon legliz lokal vre kote ke m ap fonksyone. Èske w konprann? M poko gen mizisyen kote m ap jwe avèk yo paske mwen gentan konnen, mwen gentan konnen all what waiting for me when you start working with a band. Let me tell you something. If I have a choice to not be a musician, I will decide not to become a musician. But because music chose me, because Bondye chwazi m pou m jwe mizik, mwen jwe mizik. Paske, paske Bondye ban m gras la pou m deal avèk moun, 1, k ap jwe mizik, k ap fè sipèsta, ki pa vle jwe ansanm, met tèt ansanm, e moun ki pa konn anyen, k ap bloke moun ki konnen pou fonksyone. Èske w konprann? Sa se yon virtual band. Band, m rele l virtual band. Kote ke mwen gentan gen piano, piano, m gentan gen piano player a k ap jwe, but mwen menm mwen eseye chache espas mwen pou mwen at least fè sa nèg yo ap fè a tou. Piske m fè sa prèske chak jou, chak jou, chak jou, sa vin fè kounye a ke lè mwen reyèlman jwenn yon band pou m fonksyone kote m jwenn de mizisyen ki konn jwe, mwen gentan kapab fit mwen. But avan mwen pran desizyon fon e pratike avèk virtual band, ok, pratike avèk nouvo mizik, mwen te gen eksperyans jwe live deja. But mwen stop jwe live mizik, sa gen nenpòt 3 zan. Yeah, m gen 3 zan depi lè m pa moute sou stage, kote ke m ap jwe, m ap lead yon band, kote ke oubyen m ap follow yon band leader. M gen lontan m pa fè sa pandan 3 zan, m gen, m ap fè sa pandan 7 an, mwen kanpe fè sa pandan 3 zan, but pandan 3 zan, mwen pa t stop. Sa vle di mwen pa t, se pa stop m te stop, m pa jwe mizik ditou, non. Pandan 3 zan, m al lekòl, pandan 3 zan, m achte piyano, pandan 3 zan, m ap pratike pou tèt mwen, m ap li liv. Èske w konprann? W ap wè aprè 3 zan an, se kòmsi m pa t janm kite stage. Paske mwen itilize materyèl ki gen nan men m yo pou m fonksyone. An nou tande y ap chante Oh, m kwè se yon mizik ki se 1, 5, 6, 5. But gen de nèg ou ka wè ki fè 6. Ou ka fè 6 tou. E mwen gen yon, m ap desann pad sa, m ap itilize soft pad mwen an. Tande soft pad mwen. Yon ti kras. Ok, you guys have an idea. Nou pral jwe l ansanm. Tande lòt piano player a? M just ap jwe oksilyè. M pèdi nan pati sa. pèdi. M toujou pèdi nan break la. Sa m te teach nou yè swa, m oblije tounen nan free espri. M ap jwe second piano. Gade premye piano a sou tèt mwen. Sa m fè a li pa Sa m fè a li pa akseptab non but m fè l. Li gen kontwòl, li gen kontwòl avni w, li gen kontwòl demen. Il fera, hey, il fera, il fera. Èske w ka pouse yon kri de viktwa? Hey, hey, yeah, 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 il fera. Èske nou wè nou? Se konsa ke ou try to fit yourself in the band. E avan mwen kòmanse avèk sijè a, gon bagay mwen bezwen mete deyò la, e mwen ta vle tout mizisyen k ap tande, tande sa. M ap oblije di l. Mwen menm, e m ap jwe mizik depi lontan. M kapab di m kòmanse jwe mizik byen bonè nan lavi m. Jiskaske mwen vin konprann, jiskaske mwen vin konprann revelasyon yon mizisyen. E lè mwen vin pi gran. M sonje manman m, manman m achte. M sonje manman m achte premye ti pyano m pou mwen. Ki te ka, ki te ka gen gwosè, gwosè sa. Premye ti pyano m. Se lè m te Pòdepè, m pa sonje ki laj mwen te ye. M te tou piti. M te tèlman kirye, m pouse kò mwen, m pa alèz. M te tèlman kirye, mwen, m te tèlman kirye, mwen, mwen kraze pyano an, mwen ouvè l pou m wè kisa ki fè l ap bay son an. Epi ala lè mwen te vin genyen an 2010, aprè tranbleman de tè la, M sonje te gen yon zanmi m, but se pa yon move bagay misye te fè m non, but sa te vin motive m pou m montre nou pakou m kijan mwen kòmanse nan mizik. Because lè nou wè m motive chak jou pou m vin la m ap pale de mizik, menm si gen moun k ap gade, menm si pa gen moun k ap gade, but aprè moun yo toujou al gade, gen moun ki kontakte m prive, gen moun ki text mwen e ki di m good job, e m toujou rete motive. Motivasyon an se pa enpak videyo m ap pwodui yo pral fè sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok. Se pa motivasyon sa. Motivasyon sa se yon bagay ki te la, ke mwen grandi avèk li. E si moun te konnen m Fontamara 43, ri Munoz pwolonje, sou tèt mòn nan, moun ki konn ap mache, ap tande yon ti gason anndan k ap chante byen fò, jwe gita. Se yon moun pa t konnen m, se sou rezo w wè m la a. But si w te nan rete nan zòn Fontamara, ri Munoz pwolonje, Fontamara 43. Si w te at least ou te nan zòn sa nan zòn 2000, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, si w te nan zòn sa a, l ap difisil pou w pa t tande Némi yon jou k ap chante byen fò nan zòn nan, maten, midi, swa. E paske m se yon moun nan mizik m self, mwen 50 pousan self taught, sa vle di gen anpil bagay se mwen k aprann mwen, mwen otodikdak. Aprè sa lòt 50 pousan m al lekòl mwen pran yo, ki vin konbine ki ban m sa jodi a. Aprè sa, m kwè m kòmanse mizik an 2011. M sonje gen yon mesye k rele Blan k ap viv Mibalè ki marye avèk kouzin mwen ki rele Ènali. Se misye ki moutre m premye grenn akò mwen nan mizik an 2010. An 2010. Men, kijan mwen kòmanse, kijan m kòmanse mizik menm? M pral ban nou temwanyaj sa a, m genlè pa t ban nou l deja. Mwen kòmanse mizik, e mwen kòmanse chante depi, m kapab di depi, let me see, 2009. Konsa, yeah. M kòmanse chante 2009. M kòmanse jwe enstriman e nòmalman, m kòmanse jwe gita an 2011, but m kòmanse chante 2009, but avan m te konn jwe tanbou avèk jwe batri. Moun ki enspire m, ok, ki pa sèlman enspire, but moun ki reveye mizik nan mwen, se yon zanmi m ki se pitit yon sè ki rele Sister Claire, ki rele, misye rele Josué Lherisson. Sa yon moun jwenn mesaj sa, voye l bay Josué. Pou Josué konnen, se li menm ki vin bay Néhémie Versailles jodi a la a. E sa fè li enpòtan. Lè yon moun ap fè yon bagay ki byen, e sa fè m ap pale de sa jodi a, m ap pale, m ap pale de kijan, ki kèk bagay nan, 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 nan rehearsal, nan practice, nan practice ki ka fè w pèdi tan. E sa fè sa w fè a, fò w fè l byen. Paske ka gen yon moun, ke w pa menm konnen, yon grenn moun, ke w pa menm konnen, epi ki enspire avèk sa w ap fè a, epi ki vin eksploze avè l. M sonje pandan ke mwen nan zòn Bizoton, m ap soti Bizoton, m pase anndan simityè Bizoton an, non, non, m pase bò simityè Bizoton an, se yon moun ki konn Bizoton byen, w ap konnen avan w al sou Adoken an, gen yon simityè ou pase sou li pou w desann, pou w pase nan Kafou 3 a. Apre sa pou w pase pou al nan avoken, nan adoken an. Nan kafou 3 a gon gwo kay devan gwo kay la. Se lè, se la nèg yo te fon stage. Epi yo ap fè yon kwazad. Pandan m bò simetyè la, anlè anlè nèt. Epi m tande yon vwa yon jèn gason k ap chante. Epi se kòmsi vwa a pran m bò simityè la, epi l ap mennen m desann. Epi m potko wè stage la non, lè m rive sou bò kot simityè a m ap gade anba a, epi m wè stage la nan kafou 3 a. Te gen yon revèy la a ki t ap fèt. Epi lè m gade m wè timoun nan tou piti. E ti jèn gason menm laj avè m, m te ka gen yon ennan oubyen yon dezan plis li, k ap adore Bondye. Epi m ap desann mòn ki bò simityè la. M ap desann mòn nan, m ap vini, m ap desann mòn nan. Epi m di nan kè m, m di, Waw, gad jan Jozye ap byen chante. Si misye ap byen chante konsa, mwen ka fè l tou. Men kijan mwen kòmanse aprann chante pou kò m, m ap chante Corneille, m ap chante Boulo Valcourt, m ap chante Emeline Michel, m ap chante Rutshelle, m ap chante kiyès ankò, m chante tout moun, m al nan restoran chante, men kijan m kòmanse chante. M chante legliz, m chante nan restoran, m chante nan klòb, m chante nan pak kanasik, m chante tout kote. Se paske mwen te, m ap swiv yon bon egzanp. Apre sa, an 2000, an 2000, an 2011, mwen vin rankontre avèk yon mesye k rele Blanc ki moutre m premye akò mizik mwen. Kijan m al m al fòse tèt mwen aprann gita? M gon patnè m ki rele Bernadin, m ap salye li sou track sa. Kote ke mwen fin fon bèl practice avèk Bernadin e dans la soirée pou nou ale jwe. Epi nan dimanch maten lè m pase bonè bonè m al pran Bernadin, Bernadin di a m pa santi m byen menn m pa ka ale non menn. Ou son nèg ki gen bèl vwa ou mèt ale w ap chante w ap toujou beni pèp la. Lè Bernadin di m sa, m santi se yon desepsyon ke m pran nan men Bernadin. But se pa t yon desepsyon m te pran nan men Bernadin. Bernadin t ap bil yon bagay nan mwen. M di non monchè, m pa ka rete jwe drum sèlman, jwe gita sèlman, jwe batri sèlman, jwe tanbou sèlman, chante sèlman. Fò m aprann jwe yon enstriman amonik. E m di m pral aprann jwe gita. M pa t gen moun kote pou aprann mwen jwe gita. M ap eksplike nou sa yon fason pou m pou m montre nou enpòtans lè yon moun ap fè yon bagay ki bon, li depi l bon, kontinye fè l bon paske gen moun k ap swiv ou. Epi se konsa m al Mirebalais nan maryaj kouzin mwen Ernalie ki marye avèk yon mesye ki rele Gerard, ke yo plis rele misye Blan. Epi misye aprann mwen premye grenn akò. M kwè se la minè. Li aprann mwen. Bernadin e Mesye Gerard aprann mwen premye grenn akò m ki se la minè. Apre sa, in the next day, li aprann mwen re minè, fa minè. Li aprann mwen 3 akò. Non, non, la minè, re minè, mi majè. Mesye Blanc aprann mwen 3 akò. Epi tou, mwen fè tout vakans lan, m remember e jiyè 2011 si m pa twonpe m, mwen fè tout vakans lan, mwen ap jwe 3 akò. La minè, re minè, and mi minè. 3 akò sa yo. Mwen fè tout vakans lan, m kwè vakans dete nou, m kwè se nenpòt 27 a 30 jou. M ap aprann jwe 3 akò sa yo sou, sou, sou gita. Epi lè mwen rive Pòtoprens, aprè vakans pou m al lekòl an mwa dout, lè m rive, pandan m ap moute nan Fontamara 43, mwen vin jwenn yon gita yon kote y ap vann bagay pèpè, epi m vin jwenn yon ti gita nwa, yo mande m 150 dola ayisyen pou li. Lè m rive lakay mwen, Epi sa m te sipoze rele show sa biyografi. But m oblije eksplike nou, mizisyen k ap gade, pastè ki gen mizisyen ki motive, k ap fonksyone nan legliz ou, pou nou ankadre yo, yo soti lwen. Lè w wè yon mizisyen motive, li la chak dimanch, se pa foli l gen. E pa Jezabèl ki sou li, e pa foli l gen. Li gen yon bagay ki motive l, ki fè ke li ret san manje pou l fè setèdtan, uitèdtan nan legliz la. Èske nou konprann? Epi, lè m wè gita la pou 150 dola, epi m mache prese, prese, prese pou m rive lakay mwen, pou m ka di manman m fè m kado 200 dola pou m ka achte yon bagay enpòtan. Bon, 200 dola nan 2011, jiyè 2011, out 2011, kote ou pral lekòl, sa se yon gwo sòm lajan ou pral mande yon paran. Gwo sòm lajan, gen inifòm pou achte, soulye pou achte, bòs pou peye, manje pou fèt. Epi m vini, m pa jwenn manman m nan kay la. Pandan m pa jwenn manman m nan kay la, m al tcheke kote l konn gen kòb yo. Lè m rive, m jwenn yon 3000 dola. M kwè swa 3000 dola oubyen 1500 dola ayisyen. M fouye men m, m pran 150 dola nan kòb la. N ap tande? Pandan m pran 150 dola nan kòb la, pandan m soti, m ap m prale, m pral achte gita la, nan mitan wout la, m kwaze a manman m k ap sot fè mache, k ap monte. Kounye a la, m gentan fè yon refleksyon, m di kèt, si m di manman m pran 150 dola nan kòb la, m pral achte gita avè l, li ka fè m tounen, li ka fè m ba l kòb la, m tounen. Kounye a, kisa m fè? Mwen pa di manman anyen, mwen di manman m pral just pral achte yon bagay, m ap tounen. Epi m desann nan 43 a. Si nou konn Fontamara 43 a byen, kote moun yo konn ap vann lè w fin fè ti koub, ou fin kite kot Fedi a, ou fè ti koub, ou pase kote taksi yo konn kanpe a, men ti mòn pou moute pou al nan Mapou, apre ou gen mòn pou desann pou al nan Shooters pou al sou plas la. Epi se la m ale, m achte gita la. Lè m tounen, pa respè, avan manman m kòmanse babye pou l di kiyès ki pran nan kòb li te gen anba tapi a, m fin kote l, mwen di, manman, ou pa t la, m ta pral mande w 100 dola, 150 dola pou m achte yon gita, ou pa t la, mwen te pran 150 dola, se vre m te kraze w anba mòn nan, m pa t vle di w sa, jis pou w pa t fè m met kòb la la, men sa m achte avèk kòb la. M montre manman m ti gita a, manman m pa fache, manman m se Miss Erlande Versailles. Manman m pa fache, li gade li di, pwochèn fwa fè m konnen avan, paske nou ka gen plan sou kòb la. M di wi manman m konn sa, but se yon opòtinite, m pa t vle kite l pase. Efektivman, manman m dakò, m rete kwè jou sa ankò li menm ban m kòb ankò, ban m mò lajan ankò. Epi m achte fil met nan gita, se konsa m gen premye gita m. E se konsa depi lè sa m ap lite. M ap lite, mwen vin rankontre avèk yon patnè m ki rele Ovidson Cola, ki vin envite m nan gwoup kote gwoup la rele Elstar Music. Misye aktyèlman l ap viv Kanada. Mwen vin rankontre avèk yon lòt gwoup ki rele Smyrne, ki se yon gwoup ki owned by Katiana Cola, ki se ti sè Ovidson Cola, ki vin fè m antre nan chan lan pi byen. Apre sa, pandan pakou mwen nan zòn 2013, 2014, m vin rankontre avèk yon lòt mesye ke nou konnen trè byen ki rele Nicky Chris. Nicky Chris avèk sè li, avèk Maestro Boyi, David Loridan, kounye a m al Chinatsa École de Musique, mwen vin ap patisipe nan konkou de chan. Tout se chan moun ki te bò kote m ki te konn ap enspire m. Èske w konprann? Se chan moun ki te konn bò kote m, ki te konn ap di Nemi, ale. M sonje gon lè Maestro Nicky ap pale avè m e aprè ke nou sot nan pwogram epi li sot pèfòme nan pwogram sa m kwè se mwen menm ki te pote gita l mete sou stage pou li tout bagay sa yo. Epi lè m rive lakay li bak sot nan pwogram lan pou m al lakay mwen, l ap pale avè m, li di Nemi, ou gen anpil talan menn, ou tankou yon ti bebe ki gen yon zam otomatik nan men w. Depi w konn kijan pou w itilize sa k nan men w lan, w ap fè anpil mèvèy. E se lè sa a misye ankouraje m pou m vin lekòl li. M peye 3 mwa lekòl. Aprè m peye 3 mwa lekòl, mwen di mayestwo m pa gen kòb non pou m peye lekòl. Lè sa m sonje 2014, mwen fenk fini, mwen fenk desann filo. M di m pa gen kòb non pou m peye, se 300 dola sa sèlman m te ka jwenn mayestwo. Li rele m nan ofis li avèk madanm li, li mete m chita. Se moun sa yo ki te bò kote m ki vini m la a, mete m la. E pa moun k ap kraze m, e pa moun k ap detwi m. M pral montre nou, lè m vin Ozetazini, mwen jwenn yon complete me, yon konplè diferan moun. M pa pral kraze moun, but m pral ban nou, m ap eksplike nou sa pou yon rezon, pou lè n ap fè yon bagay pou nou fè l byen, e sa fè nou pral antre nan sijè sa a. Maestro Nicky Chris antre nan biwo l avè m, li di, gen anpil bagay ou gentan konnen. N ap fon trade. W ap aprann moun ki fenk vini ki pa konn jwe gita yo. Epitou mwen menm, m ap ba w sa w pa genyen yo. Efektivman, si m t ap peye, mwen t ap gen aksè avèk yon sèl klas ki se te klas vokal mwen te vin pran. M pa t pran klas gita non, m te vin pran klas vokal. Piske antouraj mwen te vle m pwogrese, Maestro Nicky wè kapasite m gen nan mwen, li pa kraze m. Li pa di m ou pa konn jwe, li p ap kite m manyen gita l. As a matter of fact, li kite m manyen gita l. Èske w konprann? Si yon moun sonje moman sa, Chenatsa 2014, 2014, 2015, kote ke Maestro Nicky konn chita pou l ap jwe pou 15, 20 moun nan egzamen, epi gon jou, gon ti gason nwa ki vini, yo te konn rele m Ti Nicky nan lekòl la, ki chita ki fè menm bagay la. Enben se Maestro Nicky ki te ban m opòtinite sa a. Lè la, lè Maestro Boyi ap fè teknik vokal, Maestro Nicky asay mwen kòm mizisyen asistan Maestro Boyi nan teknik vokal. Lè David Loredan ap fè klas gita nan nivo 2, nan nivo 3, Maestro Nicky allow mwen pou m al asiste kou sa yo gratis. Sa vle di, paske Maestro Nicky te gen yon bon bagay nan tèt li, lè l te wè m, li pa t sou kraze m, li pa t sou detwi m, li pa t vle m fè m pèdi tan m. Kisa Maestro Nicky fè? Maestro Nicky di, sa ou genyen yo, m ap itilize yo pou bay nivo 1 pou mwen nan gita. W ap pran klas vokal gratis, de nivo 2 jiska dènye nivo. W ap pran gita gratis. E an menm tan Maestro Nicky coach mwen tou nan mizik biznis pou m konn kijan pou m fè biznis nan mizik, kijan pou m mande moun peye m, kijan pou m set up lè m al jwe, kijan pou m prepare tout bagay sa yo Maestro Nicky ban mwen yo. Ou konn nan entèval konbyen tan? Nan entèval 1 an edmi paske lè mwen rankontre Maestro Nicky nan zòn m kwè 2015 oubyen 2014, 2014 se lè sa mwen rankontre Maestro Nicky, an 2016, 2016, 2016, me 2016 m pral vwayaje m pral Ozetazini nan mwens ke 1 an edmi se lè sa mwen rankontre avèk Maestro Nicky. Maestro Nicky ki teach me, ki ban m anpil bagay jiskaske premye kliyan mwen genyen nan vokal se yon dam ki rele Labrune Mensour. Aktyèlman la li se youn nan worship leader ki nan Tabernacle of Glory e nan moman la. Ok, ki mari li se youn nan direktè BNC. Si mwen, non se pa BNC non, m bliye non bank sa wi. M bliye bank sa, m kwè li gen yon Unibank tout kote. Mari li se youn nan direktè nan bank sa yo. Ki ban m premye kontra mwen, 300 dola pa mwa pou m al fè teknik vokal klas avèk li. Sa vle di la, moun ki te bò kote m se pa moun ki t ap detwi m. Sa fè li enpòtan pou pa fè yon mizisyen pèdi tan l. E w ap wè, lè mwen rive Ozetazini, mwen panse m ta pral jwenn menm posiblite yo pou m grandi, m pa jwenn posiblite sa yo. Si m pa t yon moun ki te self motivated, m pa t ap gen kapasite jodi sa la a pou mwen chita, pou m ap pataje verite avèk ou, pou m ap di w, pa pèdi tan w. Sa w ap fè a, si w ap fè l byen, si w konsyan sa w ap fè a w fè l byen, Grenn akò a w ap jwe a, ou jwe li byen. Pa kite moun fè w pèdi tan w. Non, non, don't do that. M sonje mwen fè yon rèv, mwen wè gen yon pèsonaj k ap pale avè m. Epi pèsonaj la lonje m yon mont, m kwè. Epi m mete mont lan nan men m, epi pèsonaj la di m pou m tight mont lan. Mont lan te twò gwo. Li di m pou m tight li. Ou konn sa pèsonaj sa di m? Li di m, pa panse m gen anpil tan vre. Si m panse m gen anpil tan, m ap pèdi tan m. Paske mont lan ap sot tonbe. Fè mont lan pi sere nan men m pou m jere ti tan m genyen. Pa kite moun jere, pèdi tan w, ok? Pa kite moun pèdi tan w. An nou avanse. E jodi a nou pral pale e jan nou wè la, sa se weekly rehearsal. Weekly rehearsal avèk Néhémie Versailles kote ke lè jedi mwen pale de sa ki fèt egzakteman anndan anndan worship team. Jodi a nan weekly rehearsal nou pral pale de yon bagay ki vrèman enpòtan e se de konfli, eskize, de konfli ki konn. submerge pandan practice ki fè mizisyen pèdi tan yo. Anpil. E nou pral nou pral pale de sa ansanm. Nou kab tande m gon ti yon ti son anba a jis yon fason pou ka m ka motive w pou fonksyone. Weekly rehearsal. Chak semèn nan legliz ki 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 serye yo, toujou gen yon dezèdtan, yon twazèdtan yo toujou met ansanm pou yo repete avèk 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 worship team yo. Èske w konprann? Chak semèn toujou genyen. Si nou tande ti bri dèyè a, ou konnen se lakay mwen m ye. Timoun mwen yo ap distrè yo deyò a. Fò yo dis, pandan m ap distrè m avèk nou la, y ap distrè yo deyò a tou. Nou kapab konprann. E chak semèn, on legliz genyen, legliz ki serye, se pa legliz e k ap tann Jezi non, pou yo al selebre nan, pou yo al fè sa ki bon yo nan syèl la non. But legliz ki konnen se sou tè a pou yo kòmanse fè sa ki bon yo pou yo al jwi l nan syèl la. Èske w konprann? Yo genyen yon jou egzakteman kote ke yo repete. Gen legliz ki ka repete nan dimanch swa, lendi swa, nenpòt jou nan semèn nan. Ok? Nenpòt jou nan semèn nan. Nenpòt jou nan semèn nan. Let me take a break guys, I'm coming back. Alright guys, mwen mwen back. Paske m te oblije al deyò a pou m al met yon ti prensip sou bri a, paske bri a te kòmanse ap ap pran skèl. Li ka rete konsa l anvayi m la vre. Ok, nòmalman nou tou chak semèn legliz ki serye k ap fonksyone yo, ki gen de lidè serye, pastè a rele bagay santi bon, gen repetisyon regilyèman 2 zè de tan repetisyon jiska 3 zè tan repetisyon. E gen menm legliz menm ki repete nenpòt 5 è de tan repetisyon. M sonje gen yon legliz m konnen m t al nan, m t al odisyone pou li, yo gen nenpòt 2 jou repetisyon pandan semèn nan. Yo gen yon jou repetisyon m kwè madi, apre sa yo gen yon jou repetisyon mèkredi, epi tou, chak dimanch avan sèvis yo repete pou nenpòt inèdtan. Sa vle di la si sèvis la a nevè, yo fè uitè jiska nevè ap repete avan sèvis la. Sa vle di yo gen 3 seyans repetisyon pandan semèn nan pou yo pèfeksyone sa y ap fè a. Ok, m ap pale pou legliz sa yo. E legliz ki pa la toujou, ki pa repete, se just parèt nan dimanch maten, epi nou fè, nou fè, e, nou fè, e, 6 kreyòl la, jan yo pran, pran li jan yo wè l la a, nou kapab upgrade. M pral pale jodi a pou legliz, pou legliz k ap repete. Epi dèfwa, lè nou vin nan repetisyon, pito n te ret lakay nou. Ban m replike sa m di a. Gen legliz ki gen repetisyon lakay yo pou fonksyone, but, pito yo te rete lakay yo, olye yo vin nan repetisyon pou ki rezon? Lè w rive, se yon ekip lòt bagay k ap diskite, pa gen repetisyon vre. Mizisyen yo vini, yo nève, yo pran enstriman yo ale, oubyen kèk chantè vini, yo pran ti valiz yo ale. Lidè yo se diskisyon, diskisyon, diskisyon. Oubyen se lè sa pastè a vini pou l ap bay pwofesi, pou l ap di men li te wè Bondye ap desann nan tèl mizik, li te wè Bondye ap dis. E kòmsi lè repetisyon pa repete, pa repete vre. E se youn nan rezon ki te ki fè ke ou wè worship team lan kòmanse avèk 15 moun, aprè 3 mwa lè w gade ou wè se 4 moun ki ret ladan l, madan pastè a, ti dam ki renmen l anpil la, pitit gason l k ap jwe piyano, epi tou e mennaj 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 pitit gason l lan oubyen mennaj pitit fi l la ki nan repet ki nan ki nan worship team lan, 4 moun. Yon worship team ki te gen 30 moun, li desann avèk 4 moun pou ki rezon? Pa gen respè de tan moun. Se pou ban, pou moman repetisyon an, ki bagay ap di? Wè sa m di la, se pa bagay ke nou, ke mwen menm mwen vin di ki pa egziste, se bagay ke w ap viv, ou pral viv li. Swa ou viv li aswè a, oubyen ou te viv li yè, oubyen ou pral viv li samdi. Sa vle di se bagay ki komen m ap di w la. But kijan nou kapab remedye sa? Pou nou remedye sa, fòk nou konn kisa yo ye avan. Ok. E, men li, common conflict during rehearsal. Sa se sa yo mwen vin avè yo pou pi piti. Gen toujou wi, but se sa yo ki toujou bay plis pwoblèm. Time management. Toujou gon pwoblèm avèk tan lè li come to rehearse. Pa egzanp, jodi a oubyen samdi ou gen repetisyon nan legliz ou, ou se yon mizisyen oubyen ou se yon chantè oubyen ou se yon lidè oubyen ou se yon pastè. Repetisyon kòmanse a 8 è pou 10 è. 8 è pou 10 è nou sipoze ap repete, ap jwe mizik. Anyen ankò. Si gon bagay ki ta sipoze fèt, li ka fèt nan samdi maten, li ka fèt avan jou repetisyon an, li ka fèt over Zoom, li ka fèt sou WhatsApp, li ka fèt an telefòn. But ti grenn jou ou genyen pou repete a, se lè sa medam yo vin pale de rad. Ou kapab wè dress code. Nan grenn jou 2 zèdtan repetisyon wi, se lè sa moun ki responsab nan worship team nan, moun ki se lidè a, se lè sa l ap vin pale w de dress code, l ap vin pale w de report, ki rad n ap mete lè tèl lè, non. Bagay sa yo, yo pa sipoze pale nan moman repetisyon. Wè m tou ba w son, m tou ba w imaj. Ou pa sipoze nan moman repetisyon, sèl grenn jou repetisyon oubyen sèl grenn 2 jou repetisyon an, pou w vini pou w ap fè 30, 40 minit, w ap pale de ki jip ki pou mete, de ki pantalon ki pou mete. Non, fòk ou konn jere tan moun. Time management. Si ou genyen 2 zè tan repetisyon, 8 è pou 10 è, se mizik ki pou ap jwe. Mizik, anyen ankò. Nenpòt lòt bagay ou wè la yo, gen yon tan pou sa. But, sa pa vle di, si gon modifikasyon tankou la, si depi nan mèkredi ou te gentan di tout moun se wouj e nwa n ap mete, epitou ou find out se woz e ble legliz la pral dekore, se sa yo di w, epitou ou ta vle, ou pa vle nou pou n depaman anndan legliz la, ou ka kouri fon update pandan repetisyon an nan moman announcement lan. Yes, pandan repetisyon sipoze gon moman announcement, menm jan gen moman announcement nan legliz. Toujou time management. Ok? E w ap wè ke m mete time management, music tonalite sou kote, epi m mete dress code and birthday sou yon lòt kote. Time management, music tonalite se bagay ki ka fèt pandan repetisyon, ou ka rezoud sa nan repetisyon. But dress code e party, birthday party of somebody, sa ka fèt nan lòt jou, ok? Poze atansyon. Now, the dress code, on sèl fason on lidè nan yon worship team ka pale de dress code nan sèlman 2 hour repetisyon nou genyen an, se nan prime time nou rezève pou nou bay last minute update yo ki ka fèt avan repetisyon, sa vle di 15 minit avan 8 è, epi 15 minit avan aprè repetisyon. Nan moman la, ou ka fè announcement ou konvenableman. Si nou konn swiv, si nou konn ap swiv show mwen depi semèn dènye, nou kapab sonje ke m te pale lòt bagay ki ka take place nan 2 zèdtan repetisyon yo, kisa yo ye. Retounen ale sou YouTube mwen, n ap wè kisa w sipoze fè nan exactly 2 zèdtan. Bon, m ap kouri di l sa. Nan 2 zèdtan repetisyon, gen 3 bagay ou kapab fè. Se stop mizik lan pou modifye yon akò k ap jwe oubyen pou modifye yon gam ou te pran, teknik vokal, epi ou kapab bay moun k ap lead la oubyen yon enstriman k ap fè yon bagay, ou kapab raple l kisa l te. Se 3 bagay sa yo ki sipoze fèt. Anyen ankò pa sipoze bloke yon repetisyon. Èske w konprann? Now, birthday party. Ou pa ka itilize sèlman ti grenn 2 zèdtan ke n genyen pou n repete a, pou w ap pale birthday party, te gen, men sa k te fèt nan birthday party, m pa pral nan birthday party ankò, e pral gen birthday party tèl moun, tèl lè, tèl lè, tèl lè, se birthday party pastè a, se this, se that. No, no. Si n bezwen pale de birthday party pastè a, n ap fè yon sipriz pou li, oubyen birthday party yon manm nan worship team nan, birthday party madan pastè a, pale sa nan yon lòt tan. Se pa nan jedi nan lè repetisyon an. Si w vle pale l nan jedi, repetisyon a 8 è, fè tout moun vin a 6 è, fè tout moun vin a 7 è. Now, ou pral gen yon full 1 hour to talk anything you wanna talk. Apre sa, 2 zè tan ki vini 8 è pou 10 è a, se pou mizisyen yo li pou yo pratike. Ou konn sa fè mwen dirèk e presi, e m p ap fè bak sou sa m di a, paske m se yon mizisyen. Pa gen mizisyen ki vle vin nan repetisyon pou l ap tande se fèt entèl next week pou l pote 5 dola. Pa gen yon mizisyen ki bezwen tande sa. Pa gen yon mizisyen ki bezwen tande se fèt pastè a dimanch, yo pral fè yon get together, nou pral fè yon plak pou bay pastè a. Pa gen mizisyen ki anvi tande sa nan moman practice. Tou dayè, lè nou sot lakay nou, se mizik ki nan tèt nou, se nòt k ap jwe nan tèt nou. Se pa ki rad ki pral mete, se pa fèt kiyès, se pa ki manje k pral manje, se pa sa k nan tèt nou. E sa fè w wè lè nou rive ki bò nou ye, nou sou enstriman nou. Bon, dabitid, moun ki toujou renmen kreye pwoblèm anndan worship team, se medam yo. Ok. Ann nou move forward. E m t ap pale de time management. Time is very important nan repetisyon, rehearsal. Paske nan moun, tankou si w ap travay avèk yon moun tankou m, w ap wè chak bagay mwen gen tan pou m fè l. But, lè m ap travay avèk yon moun, avèk de moun ki pa serye, ou te mèt te dwat, moun nan ap fè w fè tenten kanmenm. Paske moun nan pa serye. Music tonalite. Music tonalite se youn nan bagay ki fè gen anpil waste of time, gen anpil gwo diskisyon, e dèfwa gen moun ki konn curse moun, joure moun, e di vye priyè sou moun, repetisyon kraze, antre nan manman moun, epi lè w gade w wè anyen pa fèt. Oh! Sa m ap di a se fò, fòk nou notice li. Yeah, mizik tonalite. Kijan mizik, yon mizik tonalite ka ba w pwoblèm? M sonje gon lè, gon repetisyon m ap fonksyon, gon worship team mwen t ap travay avèk li. Worship team nan Florida. Epi gen yon, mwen t ap jwe drum. But gen yon mizisyen nan worship team nan ki toujou ap souzestime kapasite mizikal mwen, toujou ap souzestime travay mwen paske li se te yon pastè, li panse ke li konn better than me. But mwen menm ki konn the law of power, Mwen pa pèdi tan batay avèk moun nan. Si m gintan konn konnen m konnen better de moun nan, m kite l kraze tèt li. M kite l souzestime m, m kite l di l fè sa l vle, m kite l pa pase sou kote fè tout sa l vle. But piske m konnen pouvwa, lwa pouvwa, m just rete nan mwen menm, m kite aksyon m pale pou mwen, m pa pale. Èske w konprann? Epi jou sa a, m ap jwe, m ap jwe bas. But, misye pa konnen si m s on moun ki pran kou teknik vokal lekòl, kote ke nan lekòl, yo moutre w ki akò on fi kapab chante pou li wo pou on gason, ki akò yon gason kapab chante pou li ba pou on fi. But, pi senp li ka fè. Depi w wè on fi ap jwe sou on akò, li ba pou li, konnen li pral wo pou gason an. E depi w wè on fi ap chante nan on akò, li twò wo pou li, konnen li pral ba pou gason an. E depi w wè on fi ap jwe nan on akò, li pa twò wo, li pa twò ba, konnen tou, m pa di li pa twò wo, li pa twò ba pou gason an non, but at least li kapab on ti jan medium, gason an kapab chante ladan l. E meyè akò sa toujou fèt, se akò fa, fa majè. Fa majè. Tankou la mwen menm se mache. Pou on fi, on fi kapab chante. Èske w wè? Mwen pran ni ha, ha. Mwen fè tou lè de. Paske mwen se yon tenor, ok? But on fi ki soprano kapab chante. Sa vle di la, si m ap fè yon amonizasyon, m ap eksplike nou, pandan se tan m ap fè sa, m ap fè bagay teknik tou wi. Si m ap fè yon amonizasyon, si m ap jwe sou fa majè, li posib pou ni gason, ni fi chante sou fa majè. Èske w konprann? Se fa majè se youn nan yo, e yon lòt akò ankò. Si ou bezwen yon fi chante lo, èske w konprann? Ou bezwen fi a chante lo, E gen plizyè fason ou ka detèmine l, but yon fason ki quick m ap montre w. Si w bezwen yon fi ka chante lo, si w jwenn yon gam ki high pou yon gason, konnen li ka medium, li ka medium, li ka bon pou fi a, enben lo li ka bon pou fi a, tankou C sharp e do dyèz. You see the high? Li high pou mwen la. M pa ka, m pa ka pran tout nòt la. Tankou mizik ki di, kòman mizik sa di konsa? M pa raple m non mizik sa. Mizik sa gon kote ke li moute an oktav. Si m ap jwe l, Holy are you our God. Si m ap jwe mizik sa la, mwen kapab redi. Pandan se tan, kote l high pou mwen an, pou yon fi, li ka medium pou li, oubyen li ka soprano pou li, fi a ka pran l. But, pou konn sa, fòk ou ap pratike anpil, epi fòk ou fè rechèch tou pou wè èske l mache vre. Sa m ka di a l mache pou mwen, li ka pa mache pou yon lòt maestro. Kounye a la, pandan n ap jwe, epi, gen yon demwazèl ki sipoze chante yon mizik. Epi, demwazèl la, tout foli l se chante sou Biflat. Ah, tout foli demwazèl la se chante sou mizik. Chante sou Biflat. But ki mizik demwazèl la t ap chante? Se yon mizik ki fè, ki di konsa, La, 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 la. Ou konn mizik sa lè w kòmanse. You are Alpha. Gon kote mizik sa pral monte de, soti nan oktav ki ki medium ki pral nan oktav ki egu, ki egu ki fè la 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 la. Kounye a tifi a vle jwe mizik lan, dam lan, m p ap rele l tifi, dam lan vle jwe mizik lan sou B flat. Non, avan li vle jwe l sou C. C li twò wo, li desann sou B. B twò wo. Kounye a li di B flat, l ap fè djòlè, B flat, B flat, se akò m kapab jwe bagay. Pou m Mizik tonalite, pou m montre w kijan mizik tonalite ka bay pwoblèm anndan legliz, nan repetisyon wi. Epi mwen menm m ap jwe bas, epi, epi mwen kite yo, mwen ba yo, mwen ba yo yon 15, 20 minit pou yo detèmine kisa y ap fè. E lòt patnè a ki se maestro, ki se piano player a, li plede bay gam, li pa fonksyone, fonksyone. Epi lè tifi a di, ok, n ap jwe sou B flat, epi tout moun di, ok, B flat, B flat, B flat, B flat. Epi yo moute sou B flat. Bam! Epi pandan yo moute sou B flat la, epi mwen gitan imajine pati kote ki fè la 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 pral twò wo pou li. E m di a e nòmalman mizik sa pral kale w wi lè w rive tèl kote sou B flat. Mwen t ap sibjere w pou nou desann to the fifth of B flat. Lè mwen di desann to the fifth of B flat, m vle di F. Pou yo jwe, pou yo jwe mizik lan sou fa. Kounye a la B flat pral katriyèm lan, epi, epi fa pral, pral senkyèm of B flat. Sa, m bliye kijan yo rele klas sa nan, nan, nan lekòl. M bliye kijan yo rele sa. Mwen di, mwen t ap sibjere nou pou nou jwe li sou fa paske si n jwe l sou B flat, lè li moute nan la, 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 li pral twò wo. But si w jwe l sou fa. You are Alpha, we give you all the glory. Ou wè kijan li fasil? Kounye a se sa m di yo. Patnè k ap jwe pyano a, li refize m. Li di non monchè sa li bon, sa nou pran an bon, li bon, li bon, li bon, li bon. Epi yo kòmanse repete, epi nou kòmanse boum, epi kounye a la lè tout ben nan moute, ben, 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 pou tifi a moute, we give you all! M di men li, men sa m te pale a. M pa di l konsa nan repetisyon an non, m just gade yo kounye a. Lè yo gade m yo wè sa m te di a, touswit soti sou B flat, boum, ale sou F. E sa m te di a, se li k te bon. Paske rezon ki fè sa m te di a ke se li ki bon, yo menm yo t ap chwazi akò yo te panse ki ka work. Mwen menm mwen chwazi yon akò teknikman m konnen k ap work by the music theory ability I have. Lè on nòt wo pou on gason, li genyen 90 pousan chans pou li medium oubyen pou li grav pou on fi. Èske w konprann? E lè on nòt grav, really grav pou on gason, li genyen 90 pousan chans pou li too high pou on fi. On sèl kote nou ka safe, se lè li medium pou fi a kote pou gason an, depi on nòt medium pou on gason, li gen chans pou fi a on mid soprano, on alto sou tèt li, oubyen fi a s on soprano, but li pap two wo, li pap twò grav. E sèl akò nan tout, m gen 3, m kwè se sòl, non se fa, sòl avèk la majè. 3 akò sa yo, yeah, fa, sòl, la majè m kwè. Se 3 akò sa yo, si w ap jwe sou yo, w ap gen chans swivan mizik lan. Pa vin pran sa m di a pou nou jeneralize l, ok? Swivan mizik lan, e sòl oubyen fa oubyen la ka fonksyone pou li. Sa se pou mizik tonalite. Sa se yon fason m montre w. Kounye a la, ou sonje sa m te eksplike w. Yo te gentan gen 15 minit avan m te kite yo diskite. Kounye a lè yo pral diskite avè m pou yo di konsa se B flat y ap jwe, yo p ap jwe sou F. Sa se yon lòt 5 a 7 mizik ankò, minit ankò, gentan 22 minit pèdi nan dezètan repetisyon. Lè yo jwe mizik lan kounya la, yo vin estime ke akò a pa bon, gam y ap jwe a pa bon, se yon lòt 3 7 mizik, minit. Sa vle di pou Josh, pou jis tande yon konsèy, soti sou B flat ale sou F, nou pèdi 15 minit. Yo te gentan pèdi 15 minit deja nan chache wi. But nou pèdi yon lòt 15 minit paske nou pa tande. The only way pou nou fikse music tonalite timely issue nan worship team, kisa sa vle di? Anpil diskisyon pou chantè a dakò pou li chante sou gam sa, anpil diskisyon, men diskisyon m konn pi rayi plis, se kote ke chantè a di se gam sa ki bon pou li epi mizisyen an pa vle jwe l. Oubyen mizisyen an ap chwazi li di gam sa se li k ap bon pou chantè a epi chantè a pa vle jwe l. Èske w konprann? But li pi bon nan pati chantè a paske se chantè a se li k pral peye po kase a paske se gòj li k pral gate. But mizisyen an ou pa gen gòj ki pral gate. Ou pa gen kòd vokal ki pral gate, se jis yon enstriman w ap jwe. Ok, si w pa konn jwe sou plizyè ki, ou pa ka, ou pa konn lòt ki yo, transpoze kibòd la, bay moun nan sa l bezwen an. Ok. Kounye a la, kijan nou kapab rezoud pwoblèm pou nou sispann pèdi tan nan mizik tonalite nan repetisyon? Fè 15, 20, inèdtan ap chache tonalite. Sometimes se pa yon sèl mizik non, se plizyè mizik. Premyèman, nou sipoze aprann konn kijan pou chantè yo kapab chante avèk vwa y ap pale a. Gen yon klas vokal ki fèt pou sa menm nan lekòl m soti a, ki rele jwenn vwa w. Chante avèk vwa ou pale a. Tankou vwa m ap pale a. Si m ap chante avèk vwa m ap pale a ki se We give you all the glory, we worship you, oh Lord. You are worthy to be praised. Mwen chante la avèk vwa m ap pale a. Èske ou pa wè yo sanble? We give you all, we give you all. Èske ou pa wè yo sanble? Se paske m gen teknik pou m konnen kijan pou m chante avèk vwa m ap pale a. M pa gon gam. We give you all. Chak chantè konnya k ap tande m, lè w konnen w pral chante plizyè mizik, chante avèk vwa ou pale a. Leve men w anlè, di Bondye mèsi. Ann di Bondye mèsi. Ann di Bondye mèsi pou tout sa l fè. Poko louwe w ase. Vwa m ap pale a, m itilize l pou m chante. Bon, ou konn wè moun nan di konsa, leve men w anlè pou m di w mèsi. Apre sa, poko louwe w ase, poko. Sa vin fè ke ou pa chante avèk vwa w t ap pale a. Ou chante a vwa de tèt, ou chante ak vwa de fosè, ou chante a vwa de pwatrin, ki pral fè w fatige apre 15 minit chante. Sa se yon teknisyen menm jan avè m ki pou di w sa. E sa fè w ap wè gen anpil moun, jodi a m wè yon mesye fè sa pandan m ap tande l li, misye kòmanse byen senp, apre sa li moute epi tou apre sa li vin mande mizisyen desann pou li. Èske w konprann? Chante avèk vwa nou pale a. For you are glorious and worthy to be praised, you're the Lamb upon the throne. Èske w wè pa gen okenn stil mwen fè avèk vwa m, mwen chante avèk vwa m chante a. Omema, you always on time, you don't do no wrong. Mwen chante avèk vwa m pale a. Rezon ki fè anpil fwa antanke chantè, antanke mizisyen lè n ap jwe online, nou sonnen unreal, se paske n ap eseye imite yon vwa nou tande yon kote. Èske w konprann? Pou nou jere tan nou. Fò nou gen good time management, maestro yo kap tandem la. Lè w wè moun nan paka jwenn gam, chak gam ou pran li detone, li pa fonksyone, just di moun nan chante. Wè lè w di moun nan chante, li pa gen okenn gam nan tèt li, premye son kap soti se vwa l pale a. Mwen chita devan twòn ou pou m adore w This is the voice I'm talking. Gen lè m bezwen fè yon teknik vokal klas pou mwen teach nou guys that. Sa nou pap ka aprann yo nan yon sèl jou. Fò nou gen demonstrasyon ki pou fèt, gen egzèsis fizik ki pou fè pou konn kijan pou sipòte vwa w ap pale a. Paske gen moun ki pa ka chante ak vwa l ap pale yo. Èske w konprann? Kounye a la, lè ou gitan ou chante sa. Si w ap chante sa. Oh, Mema, you always on time. You don't do no wrong. Oh, Mema, you leave the 99. Always for the one. Ou wè sa, sa fè m kapab chante sou fa major alèz paske mwen konnen as a singer, lè m bezwen chante avèk vwa mwen pale, se sou fa major m ap kapab jwenn li. E paske m chache sa. E sa fè li enpòtan chantè k ap gade m kounye a, chantè ki pral gade m yo, respekte mizisyen ki gen kapasite teknik ki kapab ede w avanse. Ou wè mwen menm, lè mwen, m kwè m gen, m pran training avèk Maestro Nicky Chris, mwen al lekòl isit nan Miami-Dade. Avèk tout konesans sa yo, mwen te, gon lè m te vin renmen struggle pou m chante paske m te konn renmen chante sou la majè. Lè m chante sou la majè, lè m bezwen fè yon tranzisyon de yon oktav ki grav a yon oktav ki high, mwen pa ka fè l. M pral ban nou nan fen, m pral fini nan yon ti moman la a, m pral ban nou kèk bonis nan fen an. Apre sa, ki lòt bagay ankò? Nan repetisyon, gen anpil lòt bagay ki konn fèt sèlman real practice ki pa gen. M pral ba w yon egzanp, yon lòt bagay ki konn fèt nan repetisyon ki pral fè w pèdi tan w, k ap fè w nève, w pa vle tounen nan worship team sa ankò. Ou vin nan repetisyon, ou motive pou w repete, lè w gade, E sa fèt chak semèn wi. Moun k ap lead la, li pran nenpòt inèdtan edmi pou li jere pitit li. Pou l bay pitit li lèd. Oh, m p ap vin chante la san m pa pran swen pitit mwen. Pitit mwen first. Epi ou se yon lidè, ou oblije ap achte figi moun sa paske pastè a renmen moun sa lè l ap chante, legliz la renmen moun sa lè l ap chante. Èske w konprann? E moun sa ka chante. But moun nan pa responsab. Let me tell you something my brother. Lè w ap fonksyone avèk yon moun ki pa responsab, se nan moman repetisyon an pou l al pou l al nan lòt reyinyon ki gen nan legliz la, pa di m nou pa abitye avèk sa. Se nan moman repetisyon an pou l al pale avèk madan pastè a, O, m ap vini, m gon bagay m pral di madan pas. Epi lè w gade l fè 45 minit anndan biwo madan pas, madan pas ap enpwovize, ap pwofetize, ap mete lamen sou li pou l ka gen plis onksyon. Epoutan manti non. Manti non. Moun nan vin nan repetisyon, se le moman ou wè li pran nenpòt inèdtan edmi. L ap ranje gita, l ap ranje piyano. O, toutotan enstriman m pa byen ranje mwen, m p ap jwe non, se pwofesyonèl mwen ye. Ban m ban nou remèd moun sa yo. Gen toujou, èske pa gen toujou m kapab di? Moun, eskize. Moun nan vin nan repetisyon, li di, o, ban m kouri nan McDonald, m al pran ti bagay pou m manje. Li fè sa chak jedi, chak semèn. M ap ban nou toujou wi. Moun nan repet, moun nan, gitaris la vin nan repetisyon li pa janm sonje pat li a. Malgre w voye stemp yo ba li byen bonè pou l tande yo. Ou wi menm, ou even bounce out track gita l la sèlman pou l tande l. Li toujou pa konnen l. E banm banm gade kiyès ankò. On mizisyen k toujou an reta oubyen on chantè k toujou an reta. Toujou vini 30, 40 minit aprè lè. Oubyen, bon, bon, ben men moun ankò ou pral di l nan worship team ou sipoze mete l deyò. Tou moun sa toujou ap konplenn. Son twò fò. Enstriman sa twò fò. Microphone mwen, m pa tande microphone mwen. Microphone mwen twò ba. E, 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 entèl chante twò fò. Moun sa toujou, wet, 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 m gon bagay pou m di, m gon bagay pou m di. Lè w gade moun nan, moun nan pa di anyen. Moun nan pa di yon merd. Moun nan di w li gon bagay pou l di wi, lè w gade w wè moun nan pa don merd. E sa menm jan de moun, jan de bagay sa yo, lè w wè yo nan repetisyon, ou sipoze retire yo. Ou sipoze retire moun sa yo. Kounye a la, kijan w kapab deal avèk moun ki toujou ap bay pwoblèm nan moman repetisyon, ki vin fè repetisyon pa ka pwodiktif? Ou sipoze vrèman strik avèk sa, ou sipoze pa achte figi moun, e menm si se pastè a ki tolere moun sa yo toujou nan worship team nan, paske si se te pou pouvwa ou t ap gentan mete yo deyò deja, ou sipoze pa achte figi pastè yo tou, lidè yo. Se ou ki pou pran desizyon. Pa gen pa gen anyen m ka di w. Se ou ki pou pran desizyon. Se swa w la oubyen se swa w la gen lòd nan worship team nan oubyen se swa w pa la li kraze. Paske pandan w ap eseye mete lòd nan worship team nan, pandan w ap eseye mete prensip sou moun yo pou yo fè bagay yo byen, gon moun la ki ta vle nan plas ou. Just kite kite pozisyon an pou moun an vin fè l pou l gade èske l ka fè l pi byen. Paske moun ki ta vle nan plas ou a se li menm ankò k pa tande lòd ou yo, ki pa tande advice ou yo. Se li menm k ap al fè tripotay avèk pastè, madan pastè, lòt moun nan legliz la pou di w ke w se yon move lidè. Se sa fè gen anpil moun ki pa tande w. Pa batay. M sonje gen yon pastè m te di sa. M di, pastè, si m ap eseye travay avèk worship team nan, pa gen moun ki vle travay avè m, tout moun vle se yo ki pou lidè. Retire m nan leadership pozisyon an. Paske yon sèl fason m ka rezoud pwoblèm nan, se mwen ki pou pa lidè. Paske moun yo, se pa tande yo pa tande non. Se pa konprann yo pa konprann sa m di a. E kòmsi se yon moun ou di bwè dlo, lè w bwè dlo li pi bon pou ou. Moun nan chwazi l di l ap fè vi l, li pa bwè dlo, l ap bwè alkòl pito. Se pa konnen l pa konnen bwè dlo se yon bagay ki bon pou lavi non. Bon, piske se ou menm ki di l, li p ap tande w. Antanke lidè, fòk ou ka fè distenksyon sa. Paske gen de moun k ap rebèl an non worship team, se pa paske sa w di pou fè yo pa bon non, but moun yo chwazi pa tande w. Sa se premye fason w ka rezoud sa. Lè w find out moun yo chwazi pa tande w, gon pastè ki te eksplike sa, sa vle di the land don't recognize you, tè a pa rekonèt ou, tè a pa vle w. Se kòmsi se yon grenn mayi ou plante, epi tè a pouse l tounen bak. Prensip w ap mete yo, nouvote w ap pote yo, konsèy w ap bay yo, prensip w ap met sou moun yo, w ap mete moun deyò, w ap ankadre moun, fè lekòl mizik, tout bagay sa yo se yon grenn mayi ou plante nan yon tè. But sa ki vin rive, tè a sèch. Kounye a w ap pran tout boutèy mayi w la w lage l nan vye tè sèch sa? Non, just ale, al pale avèk lidè w avèk tout respè, kite sa, bay vag. Ou di mwens dèfwa wap met prensip, worship team leader yo vle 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 swiv ou, vle swiv ou, but pastè a pa vle swiv. Se pastè a ki toujou ap antre vin kraze sa. Madan pastè a ki toujou antre kraze sa. Se dam misyonè a ki toujou antre kraze sa. Pa bay tèt ou pwoblèm, just bay vag. Banm di w yon bagay, si wap travay nan McDano, epi manadjè McDano a baw pwoblèm, ou se yon bon anplwaye. Wap rete anba l, wap just rele McDano, wap fè yo transfere w yon lòt kote. E konsa legliz la ye. Gen plizyè lòt legliz ki bezwen bon bagay. Si legliz sa w tap fonksyone ladan l, li pat konsidere w kòm yon bon bagay, moun yo pa tande w, yo pa obeyi w, yap fè afè yo jan yo vle, yo pa vin nan repetisyon, yo pa repete vre, yo pa respekte w, yo pap travay, yo pa vin nan vocal class, yo pa vin nan piano class, yo pa vin nan music class. E poutan lè gen event, lè gen aktivite nan legliz la, tout moun cho pou yo moute sou stage. Se ou sèl ki wè enpòtans preparasyon in advance lan. Sa vle di tè sa pa rekonèt ou, pa kontinye plante ladan l, al plante yon lòt kote. Tankou mwen menm, m ap plante online. Kote gon moun ki ka branche la, ki di, ah, ah, misye ap pase, panse, pale la, e l vire do l ale. But gon lòt moun k ap di, waw, misye ap pale bon bagay m bezwen tande. Premye bagay pou w rezoud pwoblèm, timing problem and repetisyon, se retire tèt ou. Si se ou ki te lidè a, retire tèt ou. Si se yon manm ou ye, retire tèt ou. Lè w wè moun p ap janm fè travay yo byen, retire tèt ou. M sonje gon, aprè m te fin kite menn legliz mwen kote m te konn sèvi nan Homestead, m ale nan, m ale nan lòt legliz. Lòt legliz la t ap peye m nòmalman. Yo peye m, yo peye m prèske 1600 dola pa mwa. M t ap jwe, m t ap jwe enstriman pou yo. But, mwen vin find out something, epi, non, yo vin, yo peye m 800 dola pa mwa, pa 1600, 800 dola pa mwa. Epi m vin find out something, m wè ke jan mizik legliz Isaac li medyòk, se pastè a avèk kèk member ki met ansanm ki pou kenbe worship team nan nan gòj. Kote ke moun pa a la place qu'il faut. Se yon favoritism all over the place. Epi Bondye ban m yon rèv. Bondye wè m wè gen yon divizyon nan stage la. Epi m al kot pastè a m eksplike rèv la. Pastè a konfime rèv la, li di yes Nemi, sa w wè a se sa. Gen yon divizyon. Epi pastè a just konfime rèv la. Dimanch pwochen m pa la. No matter what mwen tap touche 800 dola. Mwen pa la. Aprè kèlke dimanch mwen pa la. Aprè kèlke dimanch mwen rann. M pa Desalin tonton. M pa Petyon. M pa vin jere pwoblèm moun. Pwoblèm ki te la se pa mwen ki te kreye l, m pa ka vin fikse l. Ok, m ap retounen nan ansyen legliz mwen, al fikse pwoblèm ke m te kòmanse avè l, ke m te la lè l te konn fèt, se devan m pwoblèm lan te kreye. But m p ap al nan lòt legliz al fikse pwoblèm lòt legliz. Ah! Kote m gen tan? Pou m montre w ke, pou m montre w ke fason pou rezoud yon pwoblèm nan yon worship team k ap bay pwoblèm. But kounye a, si w se yon lidè, ou se yon worship team leader, oubyen ou se yon pastè, worship pastor, oubyen ou se pastè legliz la, kèlkeswa sa yon mizisyen fè, ki pa apwoche e kòman m kapab di sa, ki pa pwomote kilti worship team nan, dènyèman mwen te pale de sa nan vandredi, lè m ap pale de kilti worship team nan, kisa worship team nan pwojte avèk moun yo, kisa worship team nan vann moun yo, kilti m, se mwen vann bagay ki gen rapò avèk mizik, mwen vann bagay ki gen rapò avèk teknik nan mizik, se sa, depi w moute sou rezo sosyo, ou tape Néhémie, w ap wè l ap di konsa, Néhémie Versailles, mizisyen, worshiper, li toujou gen show chak jou. Sa fè w ka idantifye m paske se yon kilti ke m konstwi ki vin fè w abitye avè l. Èske w konprann? Depi mizisyen an pa soumèt avèk kilti legliz la, pa soumèt avèk sa worship team nan mande a, sa worship team nan mande a, se pa pwòp opinyon non pas, se pa pwòp opinyon non lidè. Non, sa li mande a, vizyon worship team nan. M te pale de sa vandredi. Just mete l deyò. Mete l deyò. Si w gen yon vye tayè nan machin ou, w ap kondwi l 45 mile jiskaske w rive. Non, w ap chanje l, w ap mete yon spare tire. Toujou gen spare. E spare yo defwa yo konn plis, konn gen plis sekirite ke original tire a depi l pete. Èske w konprann? Just met moun andeyò, avèk yon bèl souri nan figi w. Wè mwen menm, si m responsab yon worship team pou ane 2025 lan, avèk yon bèl, yon gran souri nan figi m, m ap mete moun deyò depi w pa vle travay. On gran souri. M ap rele w, m ap chita nan ofis mwen avè w, m ap di ke m ap swiv ou pou nenpòt de twa semèn. Ou pa yon moun ki motive pou travay. Ou pa vin nan repetisyon a tan. Ou pa swiv sa nou di sou gwoup yo. Ou pa confirm. Ou pa practice. Ou pa pwogrese. Mwen envite w nan klas ou pa atenn. Ou gen 3 mwa ankò pou kontinye fè sa. Aprè 3 mwa, m ap oblije mete w deyò, my brother. M ap di moun nan sa nan, as a matter of fact, avan mwen ta antre al fonksyone avèk yon worship team nan 2025, fò m fè chak member siyen yon kontra. M p ap antre san m pa siyen kontra, because I want when I'm talking to you about your progress, about how you destroying the worship team, about kote ke jan w ap degrese nan worship team nan, ou p ap itil worship team nan, m ap pale avè w avèk kontra a nan men. Tankou se lè w nan yon travay, lè w nan yon travay ou vini anreta nenpòt, kisa yo di w? Lè w vin anreta premye fwa, y ap ba w yon verbal warning. Dezyèm fwa, y ap ba w yon written warning. Twazyèm fwa, y ap fire w. Yon worship team se yon travay li ye tou. Èske w konprann? Si w ap travay avèk de lidè serye tankou m, m ap trete l, se kòmsi se nan yon travay mwen te ye. Se lè m sou stage la m gen oligos sou mwen. As soon as mwen kite stage la, se yon administratè ki la. Ban m mete figi m pou m di sa pou moun k ap gade m ka wè. Se lè m sou, se lè m sou alta a, se lè m anndan legliz la, se lè m sou chè a, mwen gen Sentespri sou mwen. Sa pa vle di m pa gen Sentespri sou mwen menm si m pa sou chè a non. But se lè m sou chè a mwen sansib avèk Sentespri. But as soon as mwen kite chè a, se Néhémie Versailles, se administratè a ki la, se mizisyen pwofesyonèl la ki la. Se sa fè mwen menm m toujou di sa. M toujou di mizisyen de sa dèfwa. Avan m moute stage la, si m vin jwe pou lajan, avan m moute stage la, fòk tout kòb mwen nan men m. M p ap bloke, m p ap ploge ni gita, ni piyano, san ke tout kòb mwen pa nan men m. Paske I don't have time to waste with people k ap manipile, k ap bay pawòl left and right. No. Si w panse w pral ban m pawòl, oh maestro, nou ta vle pou vin jwe dimanch sa wi, e nou pa gen anpil kòb non, se 300 dola n ap bay. Epi m tou voye m di men zèl la. Paske m p ap pran bagay vin jwe pou la glwa de Dye a menm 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 menm. Men zèl la. Lè zèl, lè w voye zèl la pou mwen, se lè sa m pral mande w ki adrès legliz la. Bon, ou poko menm voye zèl mwen ban m, ou gentan mande m adrès legliz, ou gentan voye adrès legliz pou mwen, voye lis mizik pou mwen m al jwe. Non, monchè, bagay yo pa fèt konsa. Non, non. Avan w voye lis mizik, avan w voye adrès legliz la, ou zèl mwen avan. Ou zèl mwen 300 dola m, mwen gentan peye telefòn mwen, mwen gentan achte yon nouvo pedal, mwen gentan achte kòd gita, epi nan dimanch kounya a, epi m chache adrès ou, epi m vin fè gig mwen. Se youn nan rezon ki fè m rayi fè gig. Antanke mizisyen, m rayi fè gig paske lè w fè gig ou pa pwogrese. Ou vin tankou yon akrèk, ou vin tankou yon tankou yon moun k ap kase men moun. M plis renmen jwenn yon legliz ki konprann enpòtans mizik nan legliz la epi nou travay 5, 6, 7 an epi nou konstwi yon mizik depatman nan yon legliz la ki aprè ka vin ban m lajan. M plis renmen sa. M plis renmen apwòch sa. Sa se yon ti poul m bay deyò a. M plis renmen apwòch sa. Mizisyen, mizisyen ann chanje bagay yo. When a behavior, when a behavior become a problem during rehearsal? E sa son kesyon m bezwen reponn. E se pa yon moun ki te poze mwen, but li te moute nan tèt mwen. E n ap fini avèk sa jodi a. Kilè yon konpòteman vini yon pwoblèm pandan moman e practice nan yon chœur d'adoration? Kilè yon bagay yon pwoblèm? Lè yon bagay yon bagay yon pwoblèm se lè li a première vue li afekte enterè komen. Èske n konprann? Yon bagay kapab yon pwoblèm, se lè a première vue, sa vle di lè l parèt, li afekte enterè komen. Tankou yon siklòn. Yon siklòn se yon pwoblèm, e sa fè yo rele l dezas natirèl. Lè siklòn ap pase, ki sa l fè? Li afekte enterè komen, kote ke moun yo a risk pou yo mouri, pou yo dis, pou yo dat. Èske w konprann? Kounye a la, puiske lasyans konnen se chak ane siklòn pase, pou l pa yon pwoblèm ankò, ki sa k fè? Yo provide yon solisyon, kote ke yo bay solisyon pou moun prepare yo, ki kote ki gen shelter pou moun al dòmi si kay li kraze, e kisa moun nan sipoze gen flashlight. Ou wè gen yon tout yon pwogram ki genyen nan moman ke yon siklòn ap pase oubyen nan moman siklòn pap pase. Èske n sa nou ka rele sa yon pwoblèm ankò? Non, li pa yon pwoblèm paske li te bay pwoblèm nan lè l te fèt avan an, lè l vin fè 3 4 fwa yo, yo vin provide yon solisyon, menm si l toujou fèt, but li pa fè menm enpak la. Sa pa ka yon pwoblèm ankò, ok? Kilè yon behavior vin yon pwoblèm? Premyèman jan n di a, eskize, eskize guys. Premyèman jan m di a, se lè li afekte enterè komen. Youn nan bagay ki ki afekte enterè komen. Yon moun antre nan store epi tou li kòmanse tire anlè. Ok? Moun sa a, mwen vle nou pote atansyon, paske sa m ap di a la se yon bagay nou ta sipoze ap tande nan klas leadership, se pa bagay m ta sipoze ap bay gratis la. Kilè yon bagay ka yon pwoblèm? Moun nan antre nan yon store epi l tire anlè. Ok, sa vle di li vin bay safety piblik vin konsène, moun ka mouri nenpòt kilè, moun sa vin yon pwoblèm. Epi li vin yon pwoblèm pou tout moun. Ok, sa afekte enterè komen. Kounye a, kisa lalwa anvizaje pou sa? Lalwa anvizaje law enforcement ki se polis, ki pou arete tout moun ki genyen espri sanzavwa sa yo, tire moun, itilize zam ilegal, oubyen antre nan store, eseye kanbriyole store a, epi pou met moun sa yo nan ti chanm ki belong to them nan, ki se prizon. E sa, kounye a la, li pa vin yon pwoblèm ankò. Pou ki rezon? Gen yon solisyon pou li. Èske w konprann? Li pa ka vin yon pwoblèm ankò. Ok? Pwochèn fwa yon vòlè antre nan yon makèt, li tire anlè, ap gen yon moun k ap peze yon ti bouton, polis ap vini a tan, epi y ap arete l. Si l gen solisyon, li pa yon pwoblèm ankò. Li vin just vini yon fè. But sa ki vin pase anndan worship team nou yo, se paske worship member yo gen de behavior k ap repete chak jou menm jan, chak semèn menm jan, but pa gon moun ki kanpe, ki pot on solisyon. Tout moun ap priye. Yeah, tout moun ap priye, tout moun ap tann Jezi, tout moun ap tann le Sentespri, tout moun di se prensipalite k ap frape. But pa gon moun ki kanpe l di, ok, prensipalite, what's going on? You guys need to stop. You guys keep knocking all the time. Lè on moun pran abitid vin anreta, nou chouchoute moun nan. Nou achte figi moun nan, nou lonje l maykwofòn pou l moute al chante, sa s on pwoblèm. Se nou k sitire moun nan. Paske lè l lakay li, l konnen l ap rive a dizè edmi, li p ap gitan la nan check sound, l ap gitan jwenn maykwofòn li ranje, mizik li ranje, l a just moute vin jwe, li pa menm priye menm. Pandansetan, tout moun ap priye, tout moun ap commute, tout moun ap met tèt ansanm pou yo fonksyone, pou fè bagay la byen. But, Piske l konnen depi l pa sou stage la, pastè a pral rele l, pastè a pral di l moute stage, l ap toujou vin anreta nan rehearsal, l ap toujou vin anreta legliz. E sa a s on pwoblèm. Paske gen sitirans. Ah, I'm not gonna lie to you, w ap gade m la ou pral gade m, gen legliz mwen konnen. Sèvis la kòmanse. Adoratè a gintan chante premye mizik lan. Se aprè 30 minit pou wè worship team kap ki nan background vocal yo, yap foli, fofile, plap, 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 kou yo moute stage la, vin kanpe desann ti jip yo, vin chante. Non! Mwen menm mwen se mizik direktè yon legliz. Menm nan pak Rinat la ou pa tap pake. Nan Burger King ki tou pre a e la ou ta pral pake. Ale vwa pou vin moute sou stage chante. M sonje gon legliz m tap fonksyone avèl. Mwen gen gwo pwoblèm pou bagay sa wi. Lidè, pastè, tout moun leve nan dèyè m wi. Paske m ap met prensip. Paske m ap met prensip, tout moun leve nan dèyè m. Mwen tounen yon bèt nwa nan kay la. W a di se yon moun ki gen yon vye sant sou li anndan legliz sa a. E m toujou pi rèd, m toujou menm jan an. Paske mizik pa k ap soufri konsa anndan legliz. Sa se yon pwoblèm. Hein? Moun nan pa janm prepare sèvis li. Lè w di l voye lis mizik l ap chante nan dimanch yo pou ou a, lè w di l men w lis mizik ou fè l pwopozisyon, vin nan repetisyon, vin nan pre-repetisyon nan estidyo pou fè preparasyon pou li, pou bagay la pase bèl, li di w wi m ap vini. Li pa janm vini. Lè w fache sou li, li di mwen menm se nou gen foli repete mwen, m pa bezwen repete non, m gen tout espri Bondye sou mwen, m gen tout onksyon m sou mwen, depi m vini m ouvè bouch mwen, Lesentespri ap soti nan bouch mwen wi. Ki bagay mizik ki fè konsa? Mizik te fasil konsa epi Bondye te kreye mizik? Mizik fasil konsa Bondye chwazi Lisifè pou l fè mizik pou li? Mizik fasil konsa Bondye jwenn inikite nan worship Lisifè li oblije pouse Lisifè anba. Poukisa Bondye pat sitire Lisifè? Poukisa Bondye pat di ah Lisifè ap chanje lòt semèn, lòt dimanch? Non, li kick li down as soon as li find out Lisifè pa dwat. Nan menm nan legliz la nou sipoze, nou pa ka di nap sèvi Bondye, nou se pitit Bondye, nou sanble a Bondye, nou pa gen karaktè Bondye. Lè yon moun ap fè menm pwoblèm lan, trete l tankou Lisifè. Kick them down. Epi voye w anba avèk tout akolit yo. Ok, voye w anba avèk tout akolit yo, tout pwoblèm yo. M pral di nou sa, m sonje gen yon drummer mwen t ap, mwen te konn ap travay avè l nan yon worship team nan yon legliz nan Homestead. M kapab bay non l, misye rele Paulson. Epi, misye te fenk vin legliz la. Lè nou gen repetisyon a setè, lè m vin legliz la oubyen pandan m t anndan legliz la, m konn jwenn misye deyò a sizè edmi, sizè 45. Lè sèvis la kòmanse a uitè, misye toujou la setè edmi, setè 45, avèk madanm li, pitit li. Aprè on mwa oubyen de mwa, misye vin pale avè m, misye di, Nemi, antanke lidè, gon bagay mwen wè, mwen wè moun yo pa respekte w. Wè kijan misye vin kote m? Li di, mwen wè moun yo pa respekte w. Wè mwen menm, m pral di w yon bagay sensèman jou sa a. Sa e li menm k ap pale avè m wi. Li di, monchè, m konn fè sakrifis. Vin la 30 minit avan, inèdtan avan, 15 minit avan pou n ka kòmanse sèvis on time. Misye di, m p ap fè sa ankò. Paske pa gen moun ki respekte lidèchip ou, pa gen moun ki respekte tan m. Ou wè kijan misye fè konkli l? Konklizyon l? Li di m p ap fè sa ankò. Menm jan moun yo ap plede vin anreta a, konsa m ap vin anreta tou. Men repons mwen m bay a misye. M di misye, gade mwen menm, m pa janm dekouraje. M toujou la avan, dezèdtan avan, inèdtan avan, dèfwa m dòmi nan legliz la. M pa janm dekouraje. Mwen di l, mete men w avèk men m. Rete kòm on egzanp. Rete kòm on egzanp. Paske si ou plede vin atan, ou plede vin on time chak jou, gon lòt moun k ap vin an, k ap vin anreta, k ap wè w, k ap kopye w. But sa m te di a pa t gen pouvwa ase pou te konvenk misye, li te ka sèlman konvenk tèt mwen. Efektivman, sa misye di a l fè l vre. Li vin moun, aprè l vin pale avè m, ki vin anreta pi plis. Defwa sèvis ki konn fin konn kòmanse, se nan dezyèm pati sèvis la l jwe. Defwa nou konn ap chache l pou priye l pa la. Pou ki rezon? Moun ki san prensip, k ap plede vin anreta, afekte l li menm. Ou kapab di se li te deja gen sa nan tèt li. Non. Nou konn pwovèb sa. Fè koupe fè. Youn nan rezon ki fè m toujou la a tan, paske m gen lidèchip la nan men m. Fò mwen se yon egzanp. Gen de fwa m te ka lakay mwen m ap dòmi tou menm jan avèk moun ki rive anreta a. But m oblije leve bonè. Paske lè m kanpe nan yon meeting pou m di mwen toujou la 30 minit avan, mwen toujou la inèdtan avan, nou menm poukisa nou pa janm rive on time la? Pou m ka gen yon kote, yon bagay mwen stand on, pou m konnen mwen pa menm jan avè yo. E w ap wè lè bagay kòmanse upside down in the worship team, mwen volontèman pa vin legliz on time ankò. Lè pastè a rele m, li di, Nemi, moun yo di w pa vin legliz on time ankò. M di pastè a se yon desizyon m pran. Paske depi 4, 3 zan mwen la, m ap di menm bagay la nobody pa janm follow. Kounye a la se tan mwen menm pou m jere bagay ki enpòtan pou mwen. Èske w konprann? E si w twouve w nan yon sitiyasyon konsa antanke yon worship leader, kote ke behavior moun yo vin pwoblematik pou rehearsal, yo pa janm prè, yo toujou ap fè diskisyon, w ap pale, w ap fè reyinyon, tout sa w fè, chak lè w al kot pastè a, pastè a wè w tankou yon demon k bezwen delivre paske tout lasent jounen w ap vin konplenn. Men kijan w kapab rezoud sa? Premye bagay, kite worship team lan antanke lidè. Kite legliz la menm si w kapab. Paske si ou plede w ap pale avèk moun sa yo, se son de granmoun. M sonje m te di yon pastè sa. Moun k ap bay pwoblèm yo se granmoun. Yo peye kouran yo a tan, yo gen pitit, yo peye dlo a tan, yo fè makèt, yo peye asirans machin yo, yo toujou konnen pou yo genyen ID, driver license yo sou yo lè y ap kondwi, yo pa travèse lari je fèmen, yo pa rann stop sign. Kòman fè on moun pa ka obeyi yon ti prensip chak lè w ap vin nan repetisyon pou vini 15 minit avan? M pa ka konprann bagay sa. Yeah, m pa ka konprann bagay sa. Bagay serye, m pa ka konprann bagay konsa. Kòman fè yon moun, machin pa frape w lè w ap kondwi, èske w konprann? Ou gen pitit, ou gen madanm, w ap fè sèks, w ap travay, ou gen bòs sou tèt ou. Sa vle di ou nan yon ekosistèm ki ka, ki ta sipoze fè w respekte tan moun. Epi tou, kon w vin legliz la, legliz kòmanse a 7 è, ou konnen se ou ki bass player a, w ap vini a 8 è. What? E lè w al travay, ou toujou clock in 15 minit avan. What? Mwen menm, kèt, ban m fini show a la jodi a, paske si m vle di bagay, m ap di twòp. Ban m fini show a jodi a. Let me tell you something. Si w se yon lidè oubyen yon worship team member ki nan yon worship team kote ke pa gen moun ki respekte anyen, pa gen lekòl mizik, pa gen vocal class, pa genyen rehearsal, pa genyen worship night, pa gen konsè ki fèt chak, pa gen anyen ki fèt, se chak dimanch vin rablabla nan tèt, nan zòrèy moun epi swe al lakay ou. Depi se nan woutin konsa w ye nan worship team, premyèman, kite l. Sensèman, kite l. Pou ki rezon? Se lè pa gen worship team, lidè legliz yo, oubyen manm ki te responsab yo, ap wè enpòtans pou mete lòd nan worship team lan pou moun atire moun. Tout moun anvi al nan Bèto Worship Team. Tout moun anvi al nan New Wine. Tout moun anvi al nan legliz Tabernacle of Glory pou y al nan worship team. But, worship team member sa yo, fè sa mwen di a. Yo respekte tan moun. Yo respekte moun. Yo travay talan yo. Epi yo toujou on time, 15 minit avan lè. Dezyèm bagay ou ka fè, si w pa kite, ou pa bezwen kite legliz la non. Ou kite depatman an, ou al travay nan lòt depatman, oubyen ou rete pou kò w. Twazyèm bagay ou kapab fè, si w konnen w gen yon konesans nan mizik anndan legliz, ou gen yon konesans nan worship team, nan administrasyon, kijan bagay sipoze ye, jan m ap fè la, chache yon platfòm, chache TikTok, chache Clapper, chache Facebook, chache YouTube, chache yon, m gen yon klas m ap vini pou m moutre nou kòman ke nou ka stream, nou ka fè yon studio setup for free pou nou stream sou YouTube avèk Facebook an menm tan avèk telefòn nou sèlman. M ap fè klas sa, l ap vann 4 dola 99. Li p ap for free. M p ap bay konesans mwen for free ankò. Li p ap for free. Èske w konprann? Chache YouTube, chache Facebook, chache yon vye kamera, e chache yon chanm, jan w wè m ye la, chache yon vye flè mete sou bò goch ou, chache gita ou, chache yon ti chèf ou mete sou bò dwat ou, chache yon vye maykwofòn, mete yon bone nan tèt ou menm jan avè m, konesans ou t ap aplike nan worship team sa moun sa yo pa t tande a, pastè a pa t vle tande, madan pastè a pa t vle tande a, fè l tounen videyo chak semèn, pale. Gon moun k ap bezwen sa w di a, k ap tande l, k ap al egzekite l nan legliz li. Bon, si w gen plis kapasite toujou, ou ka itilize Skillshare, Udemy, e Teachable, ou ka itilize YouTube, ou kreye klas. Ou fè videyo 15 minit, 20 minit, 30 minit. Ou kreye klas, gon klas m gen k ap vini k ap di kijan ke ou kapab kreye online classes pou fè lajan, pou fè plis, prèske 5000 dollars a month. Ou ka kreye klas. Ou kreye klas, ou vann yo pou 1 dola, 2 dola, gen moun k ap achte yo. Pa pèdi tan w. Ay dezyèm bagay, swa ou kite depatman an, apre sa dezyèm bagay ou fè, ou al online, ou pataje konesans ou avèk moun, menm jan m ap fè la. Twazyèm bagay ou pral fè, pale avèk lidè w yo. Pa derespekte lidè w, pa derespekte pastè w. M sonje, gen yon pastè m t ap fonksyone avè l, m te gen yon fran talk avèk li, mwen di, men sa m pa renmen, men sa m te swete, men sa m pa jwenn, epi m ale. Pa derespekte lidè w, ok? Ou ka pa available, ou ka pa gen menm tan paske w ap fè lòt bagay, w ap fè gig nan lòt legliz, w ap fè lòt bagay, ou pa gen tan. But pa derespekte lidè w, si w gen yon dezagreement avèk lidè w, si se yon vokal w ap voye ba li, si se fas a fas w ap rankontre l pou w pale avè l, pale avè l fas a fas pou w rezoud pwoblèm nan, swa ou rekile, ou kite ministè w al yon lòt ministè, ou dimwens ou toujou kòmanse sèvi until tout bagay chanje. Katriyèm bagay ou kapab fè, si w gen pasyans, pasyante pou w wè bagay yo chanje. Si w gen pasyans. But m pa kache di w pa gen yon kantite pasyans pou genyen pou rezoud pwoblèm anndan legliz. Non. Se sèl Sentespri ki gen pasyans sa a. Epi dènye bagay m ap di w pou fè si w ap fonksyone avèk yon gwoup de moun ki p ap tande w, ki p ap aprann e ki pa menm entèlijan menm. Ou konn pwoblèm nan? Li pa pwoblèm nan pou w ap fonksyone avèk moun ki p ap tande w. Èske yo ka fè sa yo y ap fè a vre? Se sa k pwoblèm nan. Se kote ke moun nan ap frape tèt li nan yon mi, ou di l non, se pa la mi an ye non. Fon ti avanse tou piti epi w ap jwenn pòt la. Moun nan di w non, mwen gen lafwa. Mi sa pral transfòme antan k yon pòt. Mwen gen lafwa. Ou konn sa pou fè? Pa fè diskisyon a moun sa a. Ou pa fè diskisyon a moun fou. Ou just soti nan pòt la ou ale. Kounye a lè anndan pran dife, la degaje l, swa l pase nan wouf la, oubyen m pa konnen li disparèt. But ou menm ou te gentan gen common sense ou wè pòt la se sou bò goch li ye. Not sou bò dwat. E se konsa m ap kite e Sunday e Sunday Prime Weekly Show avè w jodi a. Jodi a nou pale sa k sipoze take place e during rehearsal e nou te pale 4 pwen ki enpòtan ki konfli ki konn abitye take place nan rehearsal, toujou gen yon pwoblèm nan time management, moun k ap plede rive an reta, toujou gen yon pwoblèm nan tonalite mizikal ki konn pran nenpòt 30 a 40 minit pou l rezòv, swa mizisyen an pa konnen ki kijan pou l chwazi gam lan pou chantè a, chantè a pa renmen gam lan oubyen chantè a pa konn kijan pou yo chwazi gam yo. E m ap fè yon videyo espesyalman pou m ka montre yon moun kijan pou chwazi gam perfectly pou vwa w anfòm. E dezyèmman, pandan moman repetisyon an, se lè sa gon freaking dress code diskisyon ki pran nenpòt inèdtan edmi, pandansetan nou genyen sèlman dezèdtan practice. E twazyèmman, se nan moman repetisyon an gen gon konvèsasyon ki take place pandan nenpòt 30 minit pou just pale de birthday pastè a, birthday madan pastè a, e pwoblèm oubyen birthday kèlke moun. Epi anpil lòt bagay ki fèt toujou. Moun nan vin repete se li k ap lead sèvis la, lè w gade wè l kite repetisyon an, l al pale avèk madan pastè a nan ofis li, l al pale pastè a avèk nan ofis li, oubyen moun nan fè nenpòt 30 minit pou l bay pitit li manje pandansetan se li k ap lead sèvis la, li pa repete vre. Gen anpil bagay ki fèt. Lè nou wè jan de bagay sa yo nan worship team, e nou wè sa repete chak semèn, se sa ki di a, se sa l hard la wi. Lè nou wè sa repete chak semèn, sa s on sin pou Jezi ap vini ou sipoze kite gwoup de moun sa yo paske lè w vini ou ka vini ou jwenn lanp ou pa gen lwil. Sa m di lan se bèl bagay wi. Worship member anndan legliz ka seche tout ti lwil ou gen nan lanp ou wi. Ou ka rete konsa w ap fimen w ap bwè alkòl. Jis worship team member k pa vle tande w wi. Ou ka rete konsa w kòmanse mache nan club, worship team member k ap fè vye priyè dèyè w paske w ap plede met prensip sou yo wi. Wa di m de di w sa. Se konsa nou kite worship nou kite jodi a ke ou pase yon trè bòn nwi ke le Senyè lead you. M ap fè yon ti priye pou nou avan nou ale. Father God, I give you thank for every leaders, every worship team leaders who's listening right now, every pastors, every worship team members. You don't send us on earth, God, for us to play with the talent you give us. You don't send us on earth for us to be a betrayal to people, for us to compete with musicians, compete with singers, compete with authorities, for authorities to abuse us. You don't send us to earth. You said that through Dr. Myles Munroe, a good leader will prepare his successor. Yon bon lidè ap prepare moun k ap siksede la. Yon good, a good leader will mentor somebody. God, I don't have somebody close to me to mentor. I don't have somebody close to me to share my knowledge to, but I choose to do it in the internet. And anybody who want that will take it. This is the same thing I pour into those people watching me right now. Worship leaders, worship pastors, worship members, worship team leaders, musicians, pastors of churches, churches members. I'm praying that you open the eyes, you open the mind for them to understand the revelation behind music in church, the revelation we must worship God in spirit and in truth. Because God, through worship, great things can happen. But through a straight heart, through a good heart, through a heart that want to work, better thing can happen. It's like that I pray you. In Jesus' name. Amen. Ah, nou panse m pa t konn priye. M ale, n ap pale e n ap wè yon lòt lè, n ap wè lòt semèn. Demen si Dye ve, nan administrasyon Worship Team. Worship Team 101.